Gen moun ki pap janm sipòte w paske enèji pozitif ou ebyen twòp pou lespri l. Sitasyon sa, se yon sitasyon de Sè Lolo e se konsa ke nou deside kòmanse semèn sa la. Jodi a 17 me, kidonk jodi a se fèt pwofesè. Alò, bòn fèt ansanm avèk tout pwofesè ki malgre jan y ap travay di yo pa rive peye yo, men ki kontinye travay afen pou timoun yo ka jwenn bon jan ledikasyon. Wikenn ki sot pase a la, nou ka kalifye l de yon wikenn ki vrèman kriyèl, piske pandan wikenn sa, gen arestasyon, gen moun ki mouri, gen dife ki pran, gen aksidan ki fèt. Yo arete Sonson La Familia nan Repiblik Dominikèn. On ti pitit 17 an pèdi lavi l aprè ke bòpè l te fin maspinen l byen maspinen. Nan Dèlma 19, yo arive arete yon lyetnan de yon bandi e bandi sa li menm, li pèdi lavi l nan echanj de tir ansanm avèk lapolis. Gon gwo dife ki eklate nan Dèlma 32, kote anpil moun brile ansanm avèk mezon ki andomaje. Nofraj arive fèt nan zòn Karyèz. Gen kèk moun yo jwenn ki sove deja, men gen kèk lòt moun ke y ap chèche toujou. Ajan BLTS yo arive depoze lapat sou 2 machin ebyen ki te gen plis de 2000 kilogram de mariwana anndan yo. Ebyen pandan wikenn nan tou gen materyèl ki rantre pou referandòm nan e pandan wikenn nan tou ebyen dosye mèt Dorval la li menm li transfere bay jij denstriksyon. Se tout enfòmasyon sa yo ansanm avèk kèk lòt nou pote pou ou jodi a. Mesdames et messieurs bonsoir, byenvni nan edisyon nouvèl sa. Ou menm ki fèk tonbe sou chèn nan, n ap mande w pou abone. E ou menm ki te gentan abone deja, n ap mande w pou kontinye like, pataje, kòmante, yon fason pou ka ede nou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Pa bliye, si w abone, fòk ou klike sou ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa pèdi pyès lòt videyo ki genyen pou vini la. Woodly Ethéard alyas Sonson La Familia. Nou sonje ti mizik Djakout Number One ki te di La Familia lavi m nan men w, ebyen aktyèlman la lavi La Familia li menm li nan men otorite Repiblik Dominikèn yo. An 2015, ebyen yo te arete Woodly Ethéard pou kidnapin, détournement d'argent, blanchiment des avoirs ansanm avèk association de malfaiteurs. Men li menm ansanm avèk zanmi l Renel Le Récif ta pral jwenn liberasyon yo pa jij denstriksyon an Lamar Belizaire. Men 3 zan aprè, gen yon manda darè ki te retounen dèyè Sonson La Familia puiske dosye a li menm li pat byen trete, fòk li te ka retounen devan jij pou jij te ka tande l. Men mesye a te disparèt dans la nature. Vandredi a, sandout li te patisipe nan bal Michel Martelly t ap bay Repiblik Dominikèn nan e dimanch lan, ebyen, fòs de lòd Repiblik Dominikèn yo arive depoze lapat sou Sonson La Familia e l ap reponn kesyon aktyèlman la a yon fason pou yo ka voye l retounen an Ayiti bay dcpj afen pou mesye an li menm li ka reponn de tout krim ke li fè anndan peyi Dayiti. Samdi 15 me a, ebyen gen yon bòpè ki se Eliodor Lavo ki bat ti pitit sa ki gen sèlman 17 lane jiskaske li menm li mouri. Poukisa li bat li? Daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, ebyen se paske ti pitit la li menm li ta gen des relations amoureuses, ebyen bòpè a bat li jiskaske li mouri. Men lapolis arive mete men sou ni manman ti pitit la, ni bòpè a, aktyèlman la, yo nan gadavi. Nan Dèlma 19 menm, lapolis arive depoze lapat sou yon lyetnan ki t ap patisipe ansanm avèk yon chèf bandi nan yon zòn yo rele Chawony 4. Ebyen, okou de operasyon sa ki te fèt nan Chawony 4, Kesnel Charles ki se yon chèf bandi, li te arive pèdi lavi l e yo te arete yonn nan lyetnan l yo ki se Meyans ansanm avèk yon kalib 9 milimèt. Nan Dèlma 19, lapolis deside desitire tout sa ki gen a wè ansanm avèk bandi, ansanm avèk vye zak ki ap fèt anpil nan zòn Dèlma 19 la. Dosye mèt Monferrier Dorval la li menm yo transfere l bay jij denstriksyon an yon fason pou ka genyen yon swit. Aprè plizyè mwa ke mèt lan li menm li pèdi lavi l, jiskaprezan poko gen pyès vèdik ki bay sou dosye sa. Pandan ke dcpj li menm li t ap transfere dosye a bay kabinè denstriksyon, ebyen li tou transfere 2 pèsòn yo arive arete ki te gen rapò ansanm avèk lanmò Mèt Monferrier Dorval. Ebyen materyèl pou referandòm yo, yo kòmanse rantre, tankou 67 bwat ki ranfème plis de 20 000 ankr endelebil ansanm avèk kit de fòmasyon. Jean Mathias Pierre, ki se minis delege oprè di premye minis lan te anonse l, ebyen. referandòm nan li menm li sou yon bon chimen, puiske non sèlman manm KEP yo kontinye ap fè tout komin yo yon fason pou yo ka enfòme moun yo plis sou kisa ki referandòm nan, e materyèl li menm li kontinye. Bòn nouvèl pou Claude Joseph, puiske prezidan Jovenel Moïse deside rekondwi mesye a, ebyen nan tèt gouvèneman pou yon lòt mwa ankò. Tout moun t ap mande ki desizyon ke prezidan Jovenel Moïse pral pran pa rapò ansanm avèk premye minis nan peyi Dayiti a. Ebyen, Joseph Claude li menm, yo rekondwi l antanke premye minis AI, ankò yon fwa, pou yon mwa nan tèt peyi Dayiti. Kidonk, koze referandòm nan asire paske nou tout konnen kijan Claude Joseph li menm l ap defann bèk e ong referandòm konstitisyonèl sa. Nan zòn Karyès, gen yon nofraj ki fèt. Yon ti bato ki t ap anbake de Karyès pou l rive, ebyen, Ansagalè, yon komin ki Lagonav, ebyen, bato sa ki te gen anviwon yn ventèn de pèsòn ladan l, li arive fè nofraj. E jiskaprezan, yo arive sove 8 moun, don yon ti bebe ki gen 3 zan, e Semana li menm, li toujou ap fokis pou li chèche rès moun yo ki te nan bato a. Dife eklate nan Dèlma 32 e dife sa li menm li pwovoke pa yon gaz pwopàn. Gen plizyè moun ki boule gravman ki lopital aktyèlman e genyen kèk mezon tou ki andomaje. Ki rezon ki fè dife sa li menm li pran jiskaprezan nou poko konnen, men sèl sa ki evidan se ke nan peyi Dayiti moun yo ap viv de fason trè endisipline. Puiske gen yon pakèt bagay ki pa regilarize anndan peyi a. Aksidan fèt, yon kwazman machin, kote plizyè moun blese e genyen tou ki mouri. Sa raple nou aksidan ki te fèt sou wout Karyès la, kote gen 21 moun ki te pèdi lavi yo. An mwen 2 mwa, gen 2 aksidan mòtèl ki fè, ebyen ki retire lavi plizyè moun e genyen plizyè lòt ki blese. Se konsa ke n ap viv nan peyi Dayiti kote kòd wout yo, yo pa respekte e kote tou depi yo di w gen gaz pwopàn yon kote gen kèk mouvman pou moun pa fè. Men an Ayiti nou pa konnen bagay sa, nou fè afè nou jan nou vle, kidonk se chak jou n ap peye konsekans yo. Kote Leta nan bagay konsa, Ebyen nou pa konnen. Polisye arive depoze lapat sou 2 machin Toyota 4Runner, ebyen ki te gen ladan yo plis de 2000 kilogram de mariwana nan non syantifik li ki se kanabis. Gen yonn nan machin yo ki te genyen 917 kilogram de mariwana e gen yon lòt ki te genyen anviwon 1116 kilogram de mariwana ke ajan BLTS yo menm yo arive sezi pandan ke machin sa yo tap rantre Pòtoprens. Se 2 machin de menm mak, Toyota 4Runner. E gen yonn ladan yo ki pat gen chofè puiske yo jwenn li a kèlke mèt de lòt la. Sa ki te gen chofè lan arive sove pandan ke li tap tire sou lapolis. Ebyen, aktyèlman la mariwana kontinye ap fè chimen l nan peyi Dayiti. Puiske de tanzantan, oubyen ou tande y ap sezi zam ki rantre nan bokit penti, ou di mwens ke yo jwenn kache nan yon pakèt pil rad, se konsa ke bagay yo ap rantre nan peyi Dayiti. N ap raple w ke ansyen premye minis Joseph Jouthe te pran yon desizyon pou l te di ke pa gen pyès machin ki sipoze soti nan peyi etranje rantre an Ayiti, Ebyen pou li ranpli, paske daprè mesye an, se konsa ke zam antre anndan peyi Dayiti. Medam e mesye, se ansanm denfòmasyon sa yo nou te gen pou ou jodi a. Nou te kontan ansanm avèk ou, nou te kontan tou ou te tande nou e ou te patisipe ansanm avèk nou. Pou patisipe ansanm avèk nou plis, ebyen, n ap kite yon devinèt pou ou. Si w konn repons lan, mete l nan yon kòmantè. M al chache sovè, sovè rive anvan m. M al chèche sovè, sovè rive anvan m. Pa ezite mete eleman de repons pa w la nan yon kòmantè afen ke ou patisipe ansanm avèk nou. Nou ba w randevou pou yon pwochèn sòti ribrik sa. Babay!